E jodi an, mwen pral pale nou de halitoz. E nan tèm medikal la, li rele halitoz. An fransè, nou kapab di mauvaise haleine. An anglè, yo di halitosis. An espanyòl, yo rele l mal aliento. An kreyòl, ou kwè m ka di bagay sa? An kreyòl, sa nou rele bouch, djòl, santi a. Ok, kisa halitoz lan ye? Halitoz lan se move zodè ke nou konn pran swadizan lè yon moun ap pale avèk nou, oubyen tou lè nou pou kont nou, lè nou ap pale pou kont nou, nou ka pran yon move zodè ki sòti nan bouch nou. E se yon bagay tou ki konn jennen moun yo e nan popilasyon an. E gen anpil moun ki ap sibi de sa, men ki pa vrèman genyen yon konesans pou konnen kòman yo kapab jere sa. Donk, gen plizyè koz ki ka bay movèz alèn. Pa egzanp, jenjivit, sa ki rele jansiv moun nan li anfle, epi yon ijyèn bikal ki defisyan, sa vle di moun nan li manke fè ijyèn bikal lan byen, swa li pa respekte tan regilyè li ta sipoze fè yo a, e anplis tou li gen dwa pa fè l byen, sa vle di gen rès patikil ki konn rete lè moun nan pa byen fè ijyèn nan. E twazyèm koz ki kapab koze sa, se kari dantè. Sa vle di lè moun nan genyen twou nan dan li, oubyen tou moun nan konn konstate genyen ti tach nwa ki nan dan li, li konn prezante sou plizyè fòm. Anplis, e katriyèm koz ki kapab koze yon movèz alèn, se debri de patikil ki rete nan dan moun nan. Pa egzanp, si ke ou fin manje, ou al dòmi, genyen kras manje, pay pwa, tout sa ki rete nan bouch ou, ou pa bwose, tout sa yo ka bay yon movèz odè. E senkyèm koz ki kapab koze sa, e yon moun ki malad nan fwa, pa egzanp, e maladi ki rele epatit B a, li kapab koz yon movèz alèn. E genyen refli gastwo-ezofajyen, sa vle di yon moun ki malad nan estoma li kapab gen yon refli, e lè gen yon refli ki fèt nan estoma, tout sa yo ka koze movèz alèn. Kijan nou kapab konnen ke nou gen movèz alèn? Paske gen anpil moun ki genyen l ki pa janm konn sa, e w ap wè moun sa, li toujou ap pale anfas ou, li prèske vle pale andedan bouch ou, e m gen enpresyon si moun sa te konnen li te gen yon movèz alèn, li t ap fè yon jan pou l kache sa. Kòman w kapab konnen sa? E w ap jis ale nan pwanyè ou, sa vle di nan bra ou, ou pase lang ou sou li. Epi, ou kite yon kèk minit pase, epi ou tann saliv lan li menm li sèch. Aprè sa, ou pran sant li. Si l gen move zodè, konnen ke ou gen movèz alèn. Si l pa gen move zodè, konnen ke ou pa genyen l. Kòman ou kapab konbat movèz alèn nan? Ou dwe bwè ji sitwon. Sa vle di ke nan ji sitwon, n ap jwenn vitamin C k ap ede nou. E gagarism avèk bikabonat de sodyòm. E sa nou konn rele kabonak lan an kreyòl. E nou kapab gagare li. Sa vle di n ap prepare li, n ap mete l nan yon vè dlo, n ap mete yon kiyè e bikabonat nan dlo a, epi ke n ap gagare li. Epi, ijyèn biko-dantè yo, yo dwe respekte e nou kapab bwose omwen 2 fwa pa jou. Gen moun tou ki fè li aprè chak repa, men ki pa twò konseye paske lè ou bwose aprè chak repa, gen bagay nan dan an ki kapab redwi. E katriyèm bagay nou dwe fè pou nou kapab konbat avèk movèz alèn nan, se trete tout lòt koz yo. Pa egzanp, e yon moun ki genyen kari dantè, li sipoze wè doktè pou kapab konbat, pou kapab trete, korije e kari an. Yon moun ki malad nan estoma l sipoze al wè doktè tou sa. E moun ki malad nan fwa, yo sipoze al wè doktè pou kapab trete sa, paske se yon koz ki bay movèz alèn e se yon bagay ki trè jenan. Prevansyon. Kòman nou kapab konbat movèz alèn? Menm jan m te di l talè a, pou evite movèz alèn nan, ou dwe bwose omwen 2 fwa pa jou. W ap itilize fil dantè pou kapab retire kras ki konn kole nan dan yo. Pafwa moun nan konn bwose epi genyen rès kras ki rete, men lè sa a, se fil dantè lan ki pral ede ou retire rès yo. Epi, nou dwe byen bwose lang nou paske bakteri yo le pli souvan se sou lang lan yo konn rete e ki koze movèz alèn nan. Timoun ki gen fo dan, ou dwe toujou retire yo pou bwose yo, pou netwaye yo, paske sa se yonn nan kòz tou ki bay movèz alèn. E nou sipoze bwè bokou dlo. E nou konnen dlo a se yon bagay ki trè enpòtan, nou sipoze bwè l souvan. E lè bouch ou li menm li sèch, sa se yonn nan koz osi ki kapab koze movèz alèn nan. Donk, lè nou leve le maten, avan nou bwose, avan nou fè lòt aktivite nou, nou kapab toujou fè li, nou pran yon vè dlo cho, nou mete sitwon ladan l epi nou bwè li. Lòt bagay ke nou kapab fè pou nou evite movèz alèn nan, nou kapab manje anpil fwi avèk legim, sa yo se bagay ki enpòtan pou sante nou. Nou kapab redui nan kafe, alkowòl. Si moun nan konn fimen, li sipoze kanpe sou fimen an paske se yonn nan bagay tou ki koze movèz alèn. E anplis, ou dwe al konsilte yon medsen omwen yon fwa pa an. Donk, se tout ti konsèy sa yo ke m te pote pou nou.